konprann, moun yo pa konprann. Mande yo. Non, ok, cheri, anvan nou repran vòt lan, why ou di nan fouk? Se ke moun nan konnen, moun nan pa ba w tan pou respire. Non, tande, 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 tande. Ou wè, m konn tande y ap di sa. Èske se vre? M pa konn si se vre non, e nou k pral fè m konn si se vre. Yo di w fi gon jan yo ye. Ou mande, yo mande w lalin nan, ou fè 365 jou w al dèyè lalin nan ba yo. Apre sa, ou di non, pardon monsieur, je veux le soleil. Ou al dèyè solèy, ou di c'est trop chaud, rapportez-moi la lune. Èske dèfwa e konsa nou panse vre? Tande, paske si, tande, si ou marye avèk yon moun, e pa pou lòt bagay k ap regle, e pa ti bagay lajan, e pa ti bagay papye, e pa ti bagay, e pa ti bagay manipilasyon k ap regle, m ap pale w lanmou. Nou nan lanmou, cheri. Ou sur et certaine ke ou twouve sa rele kole nan fouk si moun nan toujou sou bò w, si moun nan pandan nan kay lan l ap. Non, non, sa rele afeksyon. Moun nan ka toujou ba w afeksyon, but at least on lè fòk moun nan ba w ti space. Men cheri, menm kilòt ou retire sou w, sa w di bebe? Tout medam anba live yo pa konn sa, menm kilòt dèfwa medam yo dòmi san kilòt. Ok, rebalanse live lan, mande medam yo èske yo pa renmen space lakay yo? Tankou èske nou renmen nan fouk mesye yo 24/7? Non, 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 e pa konsa pou balanse kesyon an. E pa konsa. Men, non, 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 serye, men mande medam yo, èske si yo gon mari? E, ban m di nou, paske gen anpil nan nou nosyon maryaj la nou pa twò sène l. E sa k fè gen anpil maryaj, tankou gen anpil moun m tande k ap pale. E, oh, m te marye la wi, m divòse. Konbyen tan sa gen? Sa pa menm gen 8 mwa. Ey, why? Why nou presipite nan yon bagay petèt nou pa konnen? E pa ou menm non cheri. Nou pral fè vòt lan wi, m ap pale de mari. Gon mo ou pa sène la. Ou pa ret nan mari an. Ou pa ou rete fouk, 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 ou bliye mari w li ye. Marye, ok. Si ke ou marye avèk yon moun, èske ou pa renmen space ou? Èske tout la sent jounen ou vle nan fouk? Cheri, ban m eksplike w yon bagay. Mon ami, ma soeur, li enposib pou yon moun tout la sent jounen l kole sou ou. Pa gen moun k ap dakò sa. Men li nòmal tou pou moun nan kole sou ou tou, paske fòk li toujou kole avè w. Si pa kole avè w, pral kole a yon lòt. Konsa ke li pral sòti a zanmi l, w ap di konsa cheri fanm la. Li pral sòti a kiyès? A zanmi l, like li pral sòti avèk girls, like li prale nan night, girls night. W ap di fòk ou la tou? E non, pa gen pwoblèm non pou ale, but a kondisyon si mwen m ap sòti avèk pil gason m yo tou, èske sa p ap deranje w? No. Ou si sa p ap deranje w? No. Ok, pa gen pwoblèm. Kòman ou balanse maryaj ou a? Ou devan, m dèyè, pa vre? Pa gen ki di m ap janm dèyè tou. Sa ka rive m mouri aswè a la. Men pou le moman la, m poko gon bag o dwa, m poko marye. Pou rann mwen sèvis. Pou nou menm sila ki dèyè yo la, esplike nou kòman ou viv eksperyans sa. Bon, mwen menm jodi a la, m pase yon entèvyou la men. Ki eksperyans? Wi, maryaj la. Kòman ou wè l? Kòman m wè maryaj lan? Maryaj lan menm jan, like, maryaj lan se yon tit ke li ye. Se depi ke ou ka renmen avèk yon moun epi se kòmsi marye ou marye, sa pral depann de prensip ke ou menm avèk moun nan genyen, de lanmou ke ou genyen. Sa pa vle di just paske ou marye e ne pou pa di ke gon bagay ki chanje. Pa gen anyen ki chanje. Ah, ok, ok, ok. Oh, ok. Oh, good. Oh, nice. Woy, rebalanse vòt la. Non, non, ou genyen, cheri. Ou gen bo genyen. Sa w di an e sa ye. Oh, shit. Oh, nice. Sa k fè sa m di an e sa? Non, paske kounye a m wè gen rezon. Pou yon moun, gon stil de vi yon moun genyen, se konpreyansyon l de bagay yo, se konsepsyon l sou bagay yo, se vizyon du monde li. Si maryaj la se just yon tit li ye, cheri. Li se yon tit. Chak moun wè l yon jan. Ok. E ou menm, kisa maryaj ye pou ou menm? Like. Se pi wot fòm de konplisite, de koneksyon ki te ka egziste. Ok, I mean, close enough. Si m marye ansanm avè w, Lynn, ou gen dwa ap live. M ap jwe FIFA. Men, ou pa konn wè sa tou? Swa gen de seri de vlog, gen de seri de vlog n ap gade, nou wè nèg la ap jwe konsa, lè w gade wè fi an antre nan fouk li, swa l fè ti kouche sou li. N ap jwe FIFA ansanm. Yo, men nèg gason te ka di, yo, ban m space mwen, se nan moman m ap jwe FIFA online avèk zanmi m. Non, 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 w ap gate relasyon lè konsa. Lè ke w jwenn lanmou, ou pa pouse l. Si fanm nan ap ba w afeksyon, ou pa ka di non, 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 but non, lè m pale de space lan, e pa konsa cheri. Ou pa fè l bwit konsa. Se ke ou konnen fi an, ok, li live, ok, babe, ok, li live, pa gen pwoblèm. Men sa pa fòseman tankou si l vini ene l ap bo m, m a di non, non, pa bo m, pa bo m, mwen live. Non, ou m bezwen space. Non. Ok, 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 ok. Èske pa yon fòm d'ipokrizi tou? Pa egzanp, ou live, pa vre? M vini, mwen bo w. Ou pran l paske se lanmou l ye. Ou pran l paske se lanmou l ye. Men ou bezwen space ou. Kòman pou m reyaji fas a sa? M bezwen space. Gon bagay ki rele understanding. Like, fòk ou ka konprann. Fòk ou gen bon sans. Egzanp, ban m di w, m konn fè makeup pou moun, right? Si ke m gen yon kliyan, èske se le ka pou w ap vini and then lè sa ou bezwen fè, like, ou bezwen bo, ou bezwen manyen, ou konprann? Tout bagay gen lè yo. Fòk gon bagay, fòk ou gen common sense. Mwen m pa di, m pap janm di konsa, oh, m bezwen space. Non, non, I'm live, m bezwen space. Non, e pa konsa. Space lan se nou tou lè de ki pou gen atan. Yeah, mwen renmen konsa m wè l. Lè m di space lan, m pa pral di moun lan pa ban m space. Oh, I mean, pou ban m space. Oh, non, non, mwen live. Non, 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 m ap fè yon bagay, ban m space mwen. No, ou pa fè l konsa. Se konbyen tan renmen ou te marye? Non, pa yon kesyon ki stipid non, chéri, dans le monde. Oh my gosh! Se yon gwo kesyon m poze w la. Se konbyen tan renmen ou te marye? Oh my God, ou kwè moun yo prè pou bagay sa a? Se a lajan li kole, ok. M pa t pran anpil tan. Tan sa, ou ka di l, non? 10 an? Non, l pa t 10 an. 1 an? Mwens ke 1 an. 3 mwa? Yeah, kind of. Siksè, chéri. Mèsi. Aya wi, chéri. 3 mwa. Ouais, 3 mwa. Ouais, c'est normal. Li te kòmanse avèk. Selibatè, divòse, which one? M poko marye, m poko marye, chéri. Ok. Pou m divòse, fòk m demarye. M poko janm gen lyen sa yon fwa nan lavi m. Ok, si yon jou ke ou ta jwenn opòtinite pou marye, kisa ki t ap pouse w marye avèk yon fi? Lanmou, si l pa lanmou, l pa bezwen anyen ankò. Ou ka gen lanmou pou yon fi, but ou fi sa pa fanm de vi w. Ou ka toujou renmen l. M ava al renmen yon lòt. Oh, e pa w ri, sa w fè konsa? E a premye ti mennaj ou marye la, cheri? Oh, men pwoblèm nou gen avè m nan. Nou gen pwoblèm avèk reyalite. M renmen yon fi. Ou pa t renmen l. Oh, so, tande, tande, tande. M renmen yon fi. Nou ta sipoze avèk le tan pou nou planifye tout bagay marye. Si li pa konble atant yo, si gen kèk bagay ki pa kole jan pou yo kole a, cheri. Kisa w ap chèche kay yon fi? Stabilite. Stabilite an, cheri, li pa ekonomik, non. Li pa menm bezwen emosyonèl menm. Nou pral pran stabilite an nan nivo mounite nou de an ka kreye yon relasyon kote ke m konnen sa se yon tanp. Depi m ap fwote ansanm avèk moun sa, m santi gade tout va bien. Men ke m te fè 99 efò nan lavi m, li te fè youn. M konnen grenn pa l la se lojik de konplemantarite an ki pral fè sa an fèt. M pa bezwen anpil non mwen. Ok. Good. Oh, ou di w marye sou 3 mwa, cheri? Oh, nice. At first sight. Kòman lune de miel la te ye? Nou te gentan nan lune de miel la. Oh, wow. Oh, nice. Oh, nice. Lune de miel la te gentan fèt avan sa. Ou avan maryaj la, ok. Sa pa konn rive w men yon moman nan lavi w regrèt ou te marye? Non, pa vrèman. Why pou m regrèt? Si ke se just yon tit. Ou ka toujou, bon m di w. Ok, gen moun ki pa kwè nan divòse, ki pa kwè nan bay vag, whatever, si ke menm ke relasyon pa bon pou yo, fòk yo rete nan relasyon an. Mwen, m toujou mete l konsa. Ou marye, se kòmsi se renmen w renmen. Si sa pa bon pou ou, w ap soufri nan relasyon an, se just bay vag, lage cha. Li pa bon pou ou, kite l pou yon lòt. E gen anpil fi k ap soufri nan relasyon just because yo pa vle sosyete an pale yo mal. Yo pa vle, tankou pou yo di, oh, entèl te avèk this, li fèk marye, epi tou li kite l, li divòse, yo just pè kritik. Mwen panse ke maryaj se just yon tit. Mwen pran l, se menm jan ke se renmen m te renmen avè w epi nou kite. Se de menm tou m marye avè w, si sa pa bon tou, m ka lage pye m, m ka divòse m al pran yon lòt. Pwen ba. Pa gen soufri nan relasyon. Dakò. E selon ou menm, èske ou santi w fè fas avèk lanmou? Si m fè fas a lanmou? Ya. Èske ou wè tèt ou antanke yon moun ki gen yon lojik zwazo, li sot sou branch sa, li al sou yon lòt branch, ou dimwens ou wè tèt ou tankou yon moun ki konstwi yon istwa ansanm avèk yon moun? Mwen panse ke depi ke w nan yon relasyon, se istwa ke w ap konstwi. Ok. Ou gen pasyans? Ou sanble yon fi ki pa gen pasyans, ou konn sa? Ah, e sa. Mwen gen pasyans. Non, non, sa pa de. Se serye. Ou al fè tout jan pou demanti m la. Bon, gen anpil moun anba live lan k ap wè sa. Ou konn kòman ou sanble yon fi. Non, sa Ou sanble yon fi. Èske ou renmen eskize w lè w fè yon erè nan relasyon? Ego a nan tout je, cheri. Ou mèt fin pale. M di w, ego live la, m gade ego a nan tout rad la. So, se pèsonèl. Èske w konnen deyò a tèlman gen Oh, e pa mwen ap Shaitan. Non, men se serye. Gen de seri de fanm deyò a la, li bezwen 30 minit ansanm avèk nèg ki nan men w lan la pou l fè w pa janm jwenn li ankò. W ap jwenn li fizikman. Ou wè mantal li, ou p ap janm posede sa ankò. Ou wè emosyon l, ou p ap janm mèt li ankò. E ninja yo la anba live lan la. Yo la patou. Men m leve de men m anlè. Bondye tande m. Gen de seri de fi, tande, tande. Ou wè depi ou derefi, ou gade, ou pa chwazi travay sou tèt ou. Pou ego sa w genyen an, sa w genyen lakay ou ki dans lan, ki pwès lan, pou w eseye jwenn ansanm avèk moun sa ki nan vi w lan, pou w bay yon rezilta, m ba w garanti, w ap sot nan A, w ap di ok, bon A a pa fonksyone, m lage pye m papa, w ap sot w al nan B. B an w al di de menm, lè w sou Z lan w p ap konnen, kounye a w pral fè yon, ou pral fonksyone de manyè siklik, e w pral retounen nan A ankò. De pwen l ale, se ke l pa t pou ou. Oh! Donk li tou sot nan vant manman l avèk non ekri nan fwontèn li? Non, non. Se ke gon bagay ki rele, kòman m te ka di sa? Ok. Si ke moun nan nan vi w, afè pa w ap di konsa, oh entèl ka pran l, li te ne pou l ale. Oh, li te ne pou l ale? Non, si ke m fè tout sa ki posib, paske gason yo malad. Ou pa fè tout sa ki posib, non. Ou pa sanble yon fi ki fè tout sa ki posib. E m mete w alèz. Sa k fè m pa fè tout sa k posib? Ou sanble yon fi ki gen yon ego lakay ou, e ego lan dèfwa l fè w kache dèyè yon boukliye, gen kèk bagay ou pa deside fè. Oh non, pa ditou. Konnen w pa konnen. Lynn, ban m poze w yon kesyon. Èske dèfwa w konn fè ti pale ansanm avèk mouche sa w gen nan lavi w lan pou di l, Papi, kisa w ta anvi m fè pou ou ke m poko janm fè? Li reponn ou? Ok. Sa poko janm rive w pou w santi li atire pa yon lòt fi? Menm pandan yon segond. Of course, I mean, èske m ka bay tèt mwen manti? Ou menm ki gason, ou pa konn sot nan lari an epi tou ou gade yon fi ou just di damn. M pa wè yon pwoblèm ak sa, si w atire avèk yon moun. Men èske w vle moun sa nan vi w? No. Ou konn, yo toujou di gason se timoun, pa vre? Si w gen yon timoun ou ba l manje, jouk manje an prèske sot nan nen l. Lè l pran sant manje, ou konnen tèt li ap gwo? Ok. So, moun ki nan vi w lan pa ba l tan pou l gad deyò? Non, m fè tout sa k posib. Dèfwa ou konn fè tout sa k posib lan vre, li pa bay rezilta. La m dakò ansanm avè w. Yeah, se ke m fè tout sa k posib, pa gen okenn rezilta, se ke moun nan pa t ne pou l nan vi w. Ou pa Si w te gen pou w fè yon chwa ant remarye avèk moun sa ou dimwens rete mennaj ansanm avèl, kisa w t ap chwazi aswè a? M t ap remarye avè l. C'est bien. Eh bien, tout va bien. Yeah. Li konprann ou? Oh, yeah. C'est l'essentiel. C'est l'essentiel, chérie. Pa anmède l. Pa anmède l. Antouka. Non, se serye. Depi l konprann ou, tout va bien. Yep. Konprann mwen. E sa ke ou bezwen, ou bezwen moun ki konprann ou pou nou youn konprann lòt. Yeah. E si yon gason ta atire pa Lynn? Avèk bèl ti bouch li sa, sa l ap fè? Ou ka toujou atire pa lin, men èske ou ka gen lin nan je w? Ok, èske se si difisil pou yon moun gen lin tou? Yeah. M pa deyò ankò. Ou anndan kounya, anndan kisa w ye la? Koz m marye. Ou pa ka konn. Valè moun marye cheri k ap plimen. So m pa plimen deyò. Non, okontrè, pandan w marye a la, valè w la ogmante. Sa vle di w se yon sib à abattre. Sa vle di la, gen de seri de nèg k ap bat lestomak li si l plimen yon madan marye. Yeah, l ap twouve l pi macho. Damn, I didn't know that. But Yeah. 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 Ou anndan, cheri? Yeah, anndan, anndan nèt. Anndan, anndan nèt. Yo pa ka rale, yo pa ka foure men nan bouch dyab la, yo rale w. Nope. Lin, m ka poze w kèlke kesyon, Rosie, sa p ap deranje w? Maryaj ou a. Go ahead. Men, fè yon ti pale avè m non. M ap tande. Lin, èske. Èske defwa ou pa konn santi w bezwen moun pou pale? Yeah, tout tan. Ok. Defwa ou pa konn ap dèyè yon amitye nan men mennaj ou, ou pa ka jwenn li, ou anvi jwenn li ayè? No. Ou jwenn tout bagay nan men mennaj ou a? M jwenn tout. Se Google anbilan. Se yon ansiklopedi. M jwenn tout nèt. Ok. Lin. Si yon moun pwopoze w amitye l, sa w ap di l? Ki tip de amitye? Amitye bazik, bazik, salut, ça va, kòman w ye, tcheke sou ou, kèlke konsèy epi on avance. Tout amitye konn gen yon plan dèyè yo. Oh, tout amitye, donk ou se kalite de fi sa k pa kwè nan amitye fi e gason. W ap vini, epi ok, pa gen pwoblèm, m konprann. Ok. Thank you, thank you. Merci. Kisa ba w? Thank you. Ou sanble konn pran lang. Ou sanble konn pran lang. Ki plan w? Plan m? Ah. On plan 9 goud, chérie. Je suis désolé. No, no, m just mande ki plan. I don't know. You tell me. M pa konn de ki pou vyen. M pa konn poukisa kesyon, but ki plan? Kesyon yo vrèman enpòtan. Li gen enpòtans li. Ok. Sa rive w deja petèt ou pran yon 30 segonn w ap gade mari w la nan zye epi w santi gen yon koneksyon ansanm avè l? Oh shit, every day. M di damn. M genlè genyen nan lotri. M ka mande w fè yon ti gade pandan 30 segonn si sa p ap deranje w. Mare mwen. Non, men m pa mare w, men m ka mande sa, m ka wè kisa l jwenn, ki koneksyon li jwenn. Ou bezwen wè ki koneksyon? S'il te plaît. Antouka. Ou vle sa? Ebyen ok, ban m lage yon ti mizik. Gade m pou 30 segonn. Go ahead. 30 segonn. Ebyen ban m yon ti mizik lan ki pral avè l, silvouplè. Jwèt pa ladan, sa pa ladan. Ok. Ou gen bèl bouch, se serye. J'aime ta bouche. Merci, merci, merci. M te kontan la avè w. Since ou gen moun nan demand lan, antouka. Yeah, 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 m te kontan. Mèt fè anons mwen pase. Ou mèt fè l chè. Yeah, ou mèt pale bè. Ok. Guys.